pa nan kreke ansanm avèk Widiana non. M pa nan kreke ansanm avèk Widiana. Widiana di m an nou kreke. Mwen di l m pa fè wout sa yo. Ok, m pa fè wout sa yo. Ok, Julie, Julie, ou pa bay manti la. M gen prèv sa nan men m. La ou pa bay manti. W ap byen pale la. M pa fè wout sa yo. Se Widiana ki toujou ap voye vòys mwen an nou kreke. E pa ou sa ou di non. Sa m wè a, ou di ou pa fè fim dyab sa yo. E sa m te wè. Se sa m di. Mwen menm, m pa yon moun k ap kache wòch voye, voye, m pa yon sen. M pa yon sen non. Men, Widiana pede mande ann fè lanmou. Li toujou ap voye vòys ban mwen, ann fè madivin. Mwen m di l konsa, non m p ap fè madivin. Ok? Mwen menm mwen gen prèv mwen, mwen gen tout bagay mwen la voice. Mwen gen kote, mwen gen videyo kote l voye men l di li di men kijan l t ap fè m. Ou konprann sa m di w? M gen tout bagay sa yo. Sa vle di, mwen toujou di manzè non mwen p ap fè bagay sa yo. Tonnè boule m Men manzè te tèlman vin anmède m nan yon pwen, m vin fè bagay la tounen yon blag. M poko janm sezi konsa. Mesye m ap mouri. Pa bliye pye m sou tèt mò a la. Ann ale mesye. Mouchwa wouj mwen nan kou m la tou. Sa vle di mwen vle lè moun yo entènèt yo ap pale, lè n ap joure san nou pa konnen, nou pa k ap jije yon moun sou fason l, sou stil li, lè m ap pale tenten. Ebyen, e pa tout voksal m ap ladan yo. Ok, pa tout voksal, men pou sa m ta pral mete malediksyon sou mwen la, men gwòsè bòbòt ou Diana, m pa wè poukisa la pou m ta pral pran gwo chay bòbòt sa pou m al met malediksyon sa sou mwen. Men kòman w fè konn? Julie, Julie. Ti kaka an prive. M di l avèk on moun, but moun nan pibliye l, sa se moun nan. Men Widiana se de bagay diferan li menm li fè yon live, l ap denigre ti medam yo, l sipoze mande yo padon, men menm m pa gen kenn padon m ap mande moun. M pa nan pati pri a mwen menm, m pa nan pati pri a. Tande Lovely Love. Ok. Lovely Love ki anba live la, Ice Promotion. Doudoun. On pakèt. Doudoun, nou salye Dorothy. Lovely Love. HBB ankò. Nelson. HBB. E Paradis officiel si w pa ta la, so big up pou tout moun sa yo. Vicky, Anpil respè. Nou salye w. Landy TV. Black Love, Babidou, moun sa yo afè pa m. Nelson. Katousia. Sa k ap fèt blòdè? Antouka, so m panse moun yo tande e yo gen yon pakèt detay. Se Widiana ki rete pou li fè yon live, m pa konnen si li deja anonse live li. Konprann? E m panse rès detay yo ap vini lè nou fin tande vèsyon pa Widiana. Kounye a la n ap gen kòmsi yon gran konklizyon. Konprann? Ya, E ya, aprè Milova li menm li deja demanti dosye Woody Woodboy la, li deja demanti sa. E bagay ti bwa. Alò sa repete men se pa t kòmsi jan Widiana li menm li retransmèt li a. Konprann? E bagay kreke a, Milova konfime ke l pa nan kreke. Li pa nan kreke, wi, wi. Se Djouly avèk Widiana ki ka konnen dosye sa. E kisa ankò? E M pa nan kreke ansanm avèk Widiana non. M pa nan kreke ansanm avèk Widiana. Widiana di m an nou kreke. Mwen di l m pa fè wout sa yo. Ok? M pa fè wout sa yo. Ok, Djouly, Djouly, ou pa bay manti la. M gen prèv sa nan men m. La ou pa bay manti. W ap byen pale la. M pa fè wout sa yo. Se Widiana ki toujou ap voye vòys mwen an nou kreke. E pa ou sa ou di non. Sa m wè a, ou di ou pa fè fim dyab sa yo. E sa m te wè. Se sa m di. Mwen menm, m pa yon moun k ap kache wòch voye, voye, m pa yon sen. M pa yon sen non. Men Widiana pede mande ann fè lanmou. Li toujou ap voye vòys ban mwen, ann fè madivin. Mwen m di l konsa, non m p ap fè madivin. Ok? Mwen menm mwen gen prèv mwen, mwen gen tout bagay mwen la voice. Mwen gen kote, mwen gen videyo kote l voye men l di li di men kijan l t ap fè m. Ou konprann sa m di w? M gen tout bagay sa yo. Sa vle di, Mwen toujou di manzè non mwen p ap fè bagay sa yo. Tonnè boule m Men manzè te tèlman vin anmède m nan yon pwen, m vin fè bagay la tounen yon blag. M poko janm sezi konsa. Mesye m ap mouri. Pa bliye pye m sou tèt mò a la. Ann ale mesye. Mouchwa wouj mwen nan kou m la tou. Sa vle di mwen vle lè moun yo entènèt yo ap pale, lè n ap joure san nou pa konnen, nou pa k ap jije yon moun sou fason l, sou stil li, lè m ap pale tenten. Ebyen, e pa tout voksal m ap ladan yo. Ok, pa tout voksal, men pou sa m ta pral mete malediksyon sou mwen la, men gwòsè bòbòt ou Diana, m pa wè poukisa la pou m ta pral pran gwo chay bòbòt sa pou m al met malediksyon sa sou mwen. Men kòman w fè konnen? Djouly, Djouly, kòman w fè konnen e bòbòt? Kòman w fè konnen men gwòsè l? Kòman w fè konnen? Bon men gwosè bòbòt li m toujou ap gad bòbòt li vre. Woy! Ah men Djoulie wap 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 ba nou zen an. Non, m poko janm. Ba nou zen an. Djoulie, Djoulie ap pase sou kote la. Non, Djoulie, ou gen foto bòbòt Widiana nan men w. Gwo foto, gwo bout bòbòt. Ya, m gen foto bòbòt Widiana pa rapò de yon nèg li te fè yon video bay. Men mwen menm pa la m al pibliye afè moun paske sa m pa se te yon moun fè m m pap fè l li. Gade zen, gade zen. Ok. Ou konprann sa m di sa m pa se te yon moun fè m, m pap fè moun nan. M pa la pou m mete ni video Widiana deyò, ni anyen, m pap bay, m pap bay, m pa la pou m, m pap, m pap bay video, m pap bay anyen de video Widiana paske mwen sèlman k gen yo. Ou konprann sa m di yo, m pa bay yo. Menm moun ki pwòch mwen ap mande m yo, m pa bay yo. Ok, Ou konprann sa e di mwen menm sa m pa asepte yon moun fè m, FBI, si nou te wè nou tap fè yon kraze sou li, FBI. Men m pa vle afè rizyèz lan, moun ap kriye. Nou tap kraze. M pa konn si nou tap jwenn krèm sèlman. Panse se ou k pwoblèm nan. Afè bagay moun yo ap vin di konsa, oh lè w te zanmi ou yon moun, gen bagay an sekrè w pa di. Lè moun nan bezwen w jere bagay an sekrè avè l, li pa pral poste anyen anvan non. Yeah, li jere, li jere sa an sekrè. Li jere sa an prive, l ap rele m, ou konprann sa m di w, l ap rele m, l ap prive m, l ap di Djoulie, m fè tèl erè bebe, m swete w padone m. Ou konprann sa m di w lan? M fè tèl erè, m pa t sipoze fè l non madanm. M poste l, m mande w sorry. Men w fin fè bagay la w kanpe dèyè l, kisa w vle m fè mwen menm? Y ap panse se mwen k bèt lèd la, se mwen k madivin nan, se mwen k bouzen, se mwen k ap pran dyaspora. Epi lòt la ap kritike w pou dyaspora, chak jou l nan inbox ou l ap di w lage dyaspora nan men l. Ok. FBI la ou byen ta renmen fo video a wi FBI. La ou byen ta renmen video a wi. Antouka, ke aktris sa pran kòm kite sinema, m kite, m pa di m pap m pap m pap fè sinema, m pap fè video non. Men m kite sinema pou pou Widiana. Li mèt manje sinema, li mèt rich. Kòm li di Fednaelle ap fè maji pou li sèlman pou yo wè. Ke li menm l al fè yon ti maji tou. Ok. Ke li menm l al fè yon ti maji pou yo ka wè l tou. M kite m kite sinema pou li. Tèt chaje. Ebyen Clara an nou konkli non mesye, an nou konkli pase Ay nou pral nou pa bliye pita nou ka retounen la ankò, pita nou ka fè dènye konklizyon pita, an n pa konkli mesye. Mwen nan nou la non. An nou kite espas la ouvè. Pita ap gen se sa ki enpòtan. Ya, gaz paske apre live li an, gon dènye live ki pou fèt pou sa klotire, ou konprann? Paske mwen menm m pa asepte moun pale nenpòt tenten sou mwen. Ya, so follow FBI, follow Réalité, follow Djoulie tou, paske m konnen majorite moun ki la se moun Djoulie. Djoulie, sa w ap di moun yo, paske pita pral gen bagay wi. Ah moun yo konnen, banm di w konn sa m renmen avèk fanatik mwen yo ekri m, yo prive m, yo di Djoulie m te di w pa antre anba Widiana. Sa vle di mwen menm fanatik mwen yo renmen tanperaman m, yo konnen m pale yon m pale e konsa m pale yo konprann mwen. E map di fanatik mwen yo sorry si m tonbe nan zen, apre zen sa m pap nan zen ankò, paske m pap nan sosis. Wè Bondye wi, Bondye. Bondye ki fè m pa kite tifi sa vin lakay mwen. Bondye! Bondye! Ou konprann sa m di? A kòm li gen yon live lap fè pita map tann live la apre live la pou m mande l kòman m fè gen bon non Kelly, kòman l fè l te voye bon non Kelly ban mwen, nan ki kondisyon, nan ki sesi, nan ki sela. Paske mwen menm m pa bezwen kenn moun vin anmède m pou yo panse se mwen ki move moun nan. Fò li menm li gen kran pou l di m fè tèl erè. M pap mande moun padon mwen menm. M ap di m fè tèl erè, m pa t sipoze fè l. Oubyen jan l trete m nan o vye Djoulie. W ap trete m de vye Djoulie o y ap pale w. Djoulie pa jan de moun pou t abiye ansanm avèk li. Djoulie pa jan de sesi. Ou fè pi bagay ki pi sal pase m. Ou konprann sa m di nan? M ap di tout fanatik mwen yo sorry. Sorry pou zen an, sorry pou tout sa k pase yo. E pat konsa m te m te m te m te konsevwa sa rive. Bon e konsa l tonbe, l tonbe konsa. Jan l vini an, l tonbe konsa, m asepte l. M pwomèt nou, m pap nan zen ankò, m ap rete nan liy mwen. M pap nan zen, m pap nan zanmi, m pap nan zanmitay. Kòm e non madivin nan yo ban m pote, kounye a n ap konn vrèman madivin nan k ap mache kreke, kreke moun yo nan sinema. Men Djoulie, èske live pita Si Widiana vin fè live la e frape l frape w plis kisa nap ret tann nan men. Depi li fè live lan li frape m nan live lan m pral mete tout bagay prèv li yo deyò. Gen bagay. E kounya k gen zen mesye. Mwen viv zen. Viv zen e zen vin bay isi. E map fè lis lan pou li tou. Map fè lis lan e map bal prèv de lis lan. Map fè tout ba map ba li tout bagay nèt. Depi li depi li depi li pa ka bay yon verite. Li pa vin a yon verite, li pa vin a yon bagay ke m te di. Li pa vin avèk yon prèv pou l di yon bagay de mwen, m ap mete tout bagay li yo deyò nèt. Paske moun So pa sa vle di ke fò gen respè manzè gen bagay, manzè gen bagay nan men w la Djoulie. Li gen anpil bagay nan men w. Wi. Paske Milova di nou Widiana pè w anpil. An men, m pa t mete l nan kondisyon sa pou l te pè m non cheri. Li pa ka pè m m pa yon dyab. Sèlman li sipoze konprann mwen, mwen m ap konprann li. Menm jan w pa vle w parèt bèt lèd sou entènèt la e konsa m pa vle parèt bèt lèd tou paske mwen m gen fanmi m sou entènèt la, m gen moun ki renmen m. Fanatik yo k ap swiv mwen e pa sa yo atann de mwen. Ok. Jan manzè vin fè voice mwen pran lari map pale kaka de Fednaelle e bagay m tap pale yo se an prive yo te ye m te ka fè yo yon blag m te ka pran se m te ka fè manzè plezi ou konprann sa m gen de kaka w pale de yon moun se yon zanmi wap fè plezi pou fè l santi l byen pou mete l nan po l men l pat konprann sa. Lovely Love di konsa kite Widiana anpè paske l ansent silvouplè. Li pa ansent cheri sa son fake li ye Widiana konnen li pa ansent. Wè Claude sa ou pa bay vag non FBI. Clau ap vire, Clau ap vire. Li pa ansent, li pa ansent, yon moun ansent wap bwè alkòl, wap sesi wap sela, kote Widiana ansent? E pa premye fwa Widiana ap di l ansent non. Bagay ansent sa se rimè. Son rimè li ye, son fake li ye, li pa ansent, e pa premye fwa lap di gason l ansent. Ok trè byen pa gen pwoblèm so mesye pa gen pwoblèm an nou rete fokis mesye an nou rete veyatif paske nou la. Mesaj pou Kelly m tande ki di konsa li pral Ayiti lap manje m nan pou ta manje m fò ta pase anba lanmè pou al Lagonav pou al pale avèk mèt Agwe pou yo di w kote ti demon an soti kiyès li ye kiyès ki manman l kiyès ki papa l tande si w poko gen enfòmasyon de mwen chache konn kiyès ki manman m Kiyès ki papa m pou ta jwenn bout mwen pou ta manje m? Fò moute lanmè cheri. Ou pa ka manje m, nou pa ka fè m anyen kote nou soti a, m tande nou soti Jeremi, nou soti nan tou bagay. Nou pa ka fè, nou pa ka ret sou yon plim sou do m. Pase m pa t voye nou mwen menm. M pa t voye nou vin fè tenten sou nèt la. Mwen m gen fanmi. M gen fanmi. E mwen si yon fanmi m ap fè yon bagay m pa gen yon goud pou m voye. Se yo menm k ap rete yo fè l pou kont yo. Nou ta touye m deja, bon nou wè djòl mwen laj, m pale tout kaka, nou ta manje m deja. Ok. Men, mesye, mesye, an nou konkli non mesye, e sa m vle wi mesye. Claou. Ann ale non. Joly. Yeah, depi w pa antò anyen pa ka rive w. Sa w di an w fin pale cheri. Yeah. Ok, Joly, Mèsi anpil dèske w te moute nan live la avèk nou. Ya pa gen pwoblèm non cheri m toujou la. M se sèl moun ki pa janm pè anyen. Ok. Dakò. Reyalite m pa tande Claro m pa konnen sak pase. Bon, I believe Claro la. Claro. Mèsi Reyalite, mèsi FBI. E mèsi tout moun ki te anba live la, se te yon plezi. Ya, bye bye. Dakò, mèsi, ok. Bon bagay. Ok, bye. So pa bliye follow nou pou replik la pita paske pita pral gen koze. E se posib pou nou gen lòt envite nan live nou an pita. So si w pa follow, Wi, wi. Medya yo, banm di, medya yo ap pran pòz yo pa renmen zen. Bon, si pa gen zen, sa ki konsa. Bann zen. Ah, Julio, Julio, ale, men la, lapè Bondye avèw Julie, ale. Doudou mèt ale, Doudou mèt ale. Julie. Hey. Di fanatik ou yo follow nou paske nap gen envite pita. Nap bay replik. Wi fanatik yo follow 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 media yo pou mwen souple paske mwen m follow yo tou yo pa fèm mal yo jis poste verite yo poste sa kap pase si w pa ranje boudaw kite yo jwenn anbaw yo jwenn anbaw yo postel but yo poste sa kap pase men m pa gen pwoblèm avèk nou youn m pa konn poukisa m pat gentan follow nou deja bye timoun mwen renmen nou anpil. Julie Julie Fò nou fè maryaj la wi Julie. Mwen menm e diaspora e? Non, Ayiti m ye cheri. USA reyalite e manti lap bay. M pap ka marye bebe. M pap marye a 509. E blag sa m toujou ap fè kouch ap lave m nan wi. E yo pa konnen si e blag map fè non. Yo pa janm konnen si e blag map fè. Nan lanmou konn gen dyaspora, konn gen nèg lokal. Moun sa yo, lè map fè blag sa yo, fòk nou ka konprann mwen tande. Tèt chaje, tèt chaje. E, enben ok cheri, na pale nan yon lòt live. Dakò, pa gen pwoblèm. Ay. Dakò. Ok.